pral fè yon ti prezantasyon nan kad premye anivèsè Mat yo. Pou moun ki pa konnen m, m ap di rapidman, mwen m se Joanas Gay, enjenyè agwonòm de fòmasyon, 35 an de vi pwofesyonèl. M rive 32 zan depi m nan Plato Santral. M gen 35 an vi pwofesyonèl, m gen 32 zan nan Plato Santral. Donk, sa vle di ke pwofesyonèlman, tout eksperyans e konpetans se nan Plato ke m fè yo. M gen yon espesyalizasyon nan jesyon resous natirèl ak nan jesyon pwojè. M te dirije de pwojè pou de tankou USAID, tankou ACDI, tankou CECI, Centre Canadien d'études et de Coopération Internationale, e PADF, ou Pan American Development Foundation, EDAI, Development Alternative Incorporate. Donk, m te dirije pwojè pou yo pandan 21 an. M te fè 5 an nan yon gouvènman, 2 zan kòm sekretè deta, 3 zan kòm minis. E m envesti o nivo Mibalè nan imobilye, e nan lòt bagay. E ke m pwopriyetè Roseau Plaza Hotel avèk yon gwoup. Donk, se sa ki mwen menm, e kòm manm MAT, donk, m te gen opòtinite pou ke, sou demann prezidan, pou m fè yon prezantasyon ke m pral fè la. Pou moun ki pa t konnen, m te oblije rapidman fè yon ti prezantasyon de tèt mwen. M soti nan Nò, men jodi a mwen se moun Plato. Paske m gen 32 zan nan Plato, m poko gen 64 an. Sa vle di m plis la, m viv plis tan nan Plato ke nenpòt ki kote nan peyi a. Mèsi anpil. 9 jiyè 2019, 9 jiyè 2020, sa fè 1 an, yon gwo mouvman sosyal ki reyini yon pakèt sitwayen moun Mibalè te mete ansanm sou inisyativ yon pitit Mibalè, Mesye Clément, ke m ap salye d'entrée de jeu, ki se prezidan MAT. E 1 an aprè, sou demann prezidan Clément, yo te mande m pou m te fè yon prezantasyon pou tout lòt moun ki deja konn Mibalè, pou tout lòt moun ki manm MAT, tout lòt moun ki pral asiste selebrasyon premye anivèsè MAT la, oubyen sou Zoom, oubyen nenpòt ki lòt mannyè, mande m pou m te fè yon prezantasyon ki se yon repriz moso ladann se yon prezantasyon ke m te fè deja nan mwa out ane dènyè, sou envitasyon ankò prezidan MAT Mibalè a ki te mande m fè sa, Mesye Bernadou, ke m ap salye, e te gen anpil lòt moun ki ap viv aletranje, ki moun Mibalè, ki pral mande fè prezantasyon sa a, e m ap reprann li pou kab gen yon pi gran kantite moun ki gen chans e patisipe ladan l. Menm si m p ap ka ale twò lwen oubyen twòp an pwofondè pa rapò a premye prezantasyon an, men m panse sa nou pral pataje yo ap pèmèt moun yo ranfòse konpreyansyon yo bokou plis pa rapò a Mibalè. Donk, m ap, van m kòmanse, m ap di jwaye anivèsè MAT, jwaye anivèsè a mwen menm tou, kòm MAT. Jwaye anivèsè a tout manm MAT yo e di yo bòn kontinwite. Se yon bon debi aprè yon ane, men gen anpil lòt travay ki pi enpòtan ki rete pou fè nan pwochen ane k ap vini la yo. E m ap felisite tout moun ki te patisipe nan inisyativ mete MAT kanpe. Se yon gwo desizyon, se te yon gwo angajman sitwayen. E jan m te di deja, donk, se yon premye ane ki pèmèt nou, an tatonman, wè ki kote nou vle ale. Men m panse gen de bagay ki pi pwofon ke n ap oblije fè, e sa ap mande ankò plis sans dangajman sitwayen. Donk, m ap felisite nou e m ap ankouraje nou. Bòn fèt e pou tout manm MAT yo. Objektif prezantasyon sa a, se ede ranfòse konpreyansyon tout moun sou evolisyon zòn nan, Plato Santral, Ba Plato Santral, peyi a tou an jeneral. Idantifye tou opòtinite biznis ki gen nan zòn nan pa rapò a evolisyon k ap fèt o nivo de zòn nan. Ankouraje plis jenn patisipe nan aktivite MAT yo, paske lavni MAT se pa nan nou menm yo ki prale yo, lavni MAT se nan jenn k ap vini yo ki pral pran larelèv. Ede tout moun tou konprann chanjman ki pral pwovoke pa kovid 19 la. Paske si an 1 an avan nou te gon fòm de refleksyon ke nou t ap fè pou pèmèt tout moun konprann ki pi byen kisa ki Ba Plato a e kisa nou kab gen kòm opòtinite, men aprè kovid la, e pandan e aprè kovid la, gen anpil lòt bagay ki pral chanje, fòk moun konnen tou kisa ki pral pase sou plan mondyal, kisa ki pral pase nan zòn kote yo ye a, Etazini pi patikilyèman, e kijan nou menm Ayiti n a pral pozisyone nou nan sa. Kontèks jeneral. Jan m te di toutalè a, nou pral entèvni nan yon lòt kontèks, paske aprè kovid 19 la, lemonn chanje. M pa di lemonn pral chanje non. Mond lan deja chanje avèk pandemi kovid 19 la. E chanjman sa, li pral gen yon ansanm de enpak sou ansanm de sektè nan mond lan e sitou anndan peyi Dayiti. Youn nan sektè ki pral touche, ki deja touche pa kovid 19 la, se konpòtman òganizasyon entènasyonal yo. Nan dat 30 avril, m pral ekri yon dokiman avèk yon lòt kòlèg ke m ap pèmèt mwen site non l, Fritz Jean, ki ansyen gouvènè Bank Santral. Nou pral ekri yon dokiman pou eksplike tout chanjman ki pral fèt nan mond lan pa rapò a kovid 19 la. E youn nan yo, se ansanm dòganizasyon entènasyonal yo ki pral chanje. M ap pran kèk egzanp pou nou byen konprann ki sa k pral pase la. Etan done ke premye bagay ki konsène, premye enstitisyon entènasyonal ki konsène se OMS, nou tout t ap gade swa sou rezo sosyo oubyen sou sit OMS oubyen nan diskisyon avèk lòt kolaboratè, nou tout t ap gade tout pwoblematik ki te poze bò kote OMS yo e kijan l te reyaji pa rapò a yo menm, o pwen ke prezidan Etazini an pral deside ke l pral retire kò l oubyen retire Etazini nan Òganizasyon Mondyal Sante. Donk se paske òganizasyon sa te gentan sibi anpil chòk e ki fè ke jodi a la OMS gen anpil pwoblèm, fò l reyadapte l pa rapò a kondisyon kovid yo, ki te avan li te sèl enstitisyon ki pral bay oryantasyon pa rapò a tout sa ki pral deside sou plan sante, evantyèlman oubyen OMS oubyen OPS an fonksyon de ki zòn ou ye. E lè sa, yo menm, yo pral oblije chanje menm griy devalyasyon desizyon ke yo pral pran yo. Dezyèm enstitisyon ki pral frape pa sa, se Bank Mondyal. Sa yo rele enstitisyon Bretton Woods yo, se Bank Mondyal, ADB, Inter-American Bank Development, yo pral sibi, yo pral oblije revize modalite de doktwa de prè e modalite de finansman de pwojè e de griy devalyasyon de pwojè, paske kontèks makwoekonomik mondyal la, li chanje. E kòm li chanje, yo pa ka fouti kenbe menm griy devalyasyon ke yo te gen yo nan oktwa de prè oubyen de fè envestisman dan de lòt peyi. Twazyèm enstitisyon entènasyonal ki pral chanje, se OMC, Òganizasyon Mondyal Komès. E dayè li deja chanje. M ap pran yon egzanp, aktyèl direktè jeneral Òganizasyon Mondyal Komès la ki se OMC, manda l ap fini an out, li gentan di an out ane pwochèn, me ane pwochèn, nan mwa me ane sa, li bay demisyon l e di l ap kite òganizasyon an nan mwa out. Manda l t ap fini, li pral demisyone 1 an aprè. Poukisa sa rive? Se paske tout lwa ki te reji fonksyonman OMC yo, yo tonbe. M ap site kèk nan yo pou nou. Premye bagay, se ke ou pa t gen ka fè okenn kontenjantman sou de pwodui swa w ap voye vann oubyen swa w ap resevwa. Sa sa vle di? Gen anpil peyi ki gran pwodiktè de yon pwodui, yo oblije vann oubyen ekspòte sipli pa yo. Jodi a, si n pran 4 gwo peyi ki premye pwodiktè mondyal diri yo ann Azi, Lenn, Chin, Pakistan, Tayilann, yo chak, pou yon rezon ou pou yon lòt, yo deside ke yo pa pral ekspòte menm volim diri ke yo te konn pwodui nan lòt peyi ki gran konsomatè diri yo. Pou Lazi, se bokou plis ann Afrik ke yo fè ekspòtasyon. E pou nou menm ann Ayiti, anpil nan diri yo soti bokou plis Etazini. E jodi a la, Etazini pou kont pa l, fò l byen gade sa ka pral pase o nivo echanj entènasyonal yo, e l pa pral teni kont de regleman e ak lwa OMC fikse yo. Donk, OMC se youn nan enstitisyon ki pral frape anpil avèk kesyon enpak sou kovid 19 la. Dezyèm òganizasyon, lòt bagay ki pral rive pa rapò a enpak yo, se ekonomi mondyal la, an patikilye ekonomi Ozetazini. Kòm pifò manm fondatè ki te pran inisyativ yo, y ap viv Ozetazini nan mak, e yo tout yo deja sibi anpil konsekans. Yonn nan konsekans ke m ka site, se pwoblematik pèt anplwa. Nan fen jen ane ki sot pase la, ou te gen apeprè 40 milyon moun ki pèdi anplwa Ozetazini. Ladan l, gen anpil moun tou ki soti Ayiti, ki te konpoze yon pati nan dyaspora, sa yo rele dyaspora, men ki gen yon gwo wòl ekonomik ki pral ede moun k ap viv ann Ayiti. Paske pa bliye Ayiti resevwa otou de 2,5 milya, 2,3, 2,5 milya dola pa ane kòm transfè soti nan dyaspora. E lè w gen 40 milyon moun ki pèdi djòb yo nan dyaspora, menm si se te 1 pousan sèlman Ayisyen ki te ladan l, sa gentan ban m 40 mil Ayisyen. E si m petèt 4 mil, wi, 400 mil Ayisyen. M pran yon egzanp, m pa sonje kalkil la rapid. Men avèk sa, avèk 400 mil oubyen menm 100 mil Ayisyen ki ta pèdi djòb yo, li pral gon enpak sou volim transfè lajan ki te konn fèt de Etazini vè Ayiti. Men globalman, ak sitiyasyon nou gen la, jodi a la, nan mond lan, kritè dechanj komèsyal yo chanje, volim dechanj komèsyal yo pral chanje, aktè yo pral chanje, moun ki pral dirije sa kòm sa yo rele lidè mondyal yo, tan sou plan ekonomik, tan sou plan politik pral chanje, ki vin fè ke nou menm, fò nou byen konprann sa ann Ayiti, e MAK ki gen anpil moun k ap evolye ladan l Ozetazini, yo byen, yo deja sibi yon premye chòk de konsekans pandemi kovid 19 la, e nou menm tou ki ann Ayiti, fò nou byen konprann sa pou nou konnen ke n ap evolye nan yon lòt monn ki diferan. Li trè diferan, sa vle di avan ane dènyè, 2020 trè diferan de 2019. Lòt sektè ki pral sibi konsekans enpak kovid 19 la se kesyon sekirite alimantè ak povrete nan peyi ki relativman pòv yo, pou m pi modès, tankou Ayiti. E peyi sa yo, yo pral sibi konsekans yo. M ap pran nan ka Ayiti, nou enpòte apeprè 54 pousan byen ak sèvis ke nou konsome ann Ayiti. E ladan l, li gen manje, li gen ekipman, li gen vètman, li gen soulye, li gen tout byen ak sèvis ke nou enpòte. E avèk kesyon echanj komèsyal yo ki pral chanje, nou pral gen de pwoblèm de enpòte manje anndan peyi a. M pa m kite lòt byen ak sèvis yo. Konsekans, yon bò, volim dola transfè ki te konn soti nan dyaspora, ki jeneralman tout volim lajan sa a se yo itilize bokou plis nan byen a la konsomasyon, se pa de transfè pou fè de envestisman pwodiktif yo ye. E kòm yo pral itilize nan byen de konsomasyon e ke transfè, volim transfè sa yo pral diminye, ou pral gen yon presyon ki pral egzèse sou monè lokal la ki se goud la. E jodi a la m ap pale la, to de referans Bank Santral se 114 goud 17 pou yon dola. E kòm ann Ayiti, apa de transfè yo, men byen ak sèvis k ap pwodui lajan anndan peyi a, se an goud ke yo pwodui lajan sa. E trè malerezman, pa gen anpil volim dola ki pwodui anndan peyi a. Rate dola, se la loi du marché, vin fon presyon sou dola e ki pral pèmèt ou gen, ki pral fè ke nou gen depresyasyon goud la. E jodi a, sa sa vle di an tèm reyèl? Kòm m ap enpòte 54 pousan nan sa m ap manje, si yon panye, sa yo rele panier de la ménagère la, si l te konn koute 100 goud, l ap koute 200 goud. E jodi a, ki kote moun nan pral jwenn 200 goud la, apa de lòt moun petèt k ap resevwa de transfè, èske l gen kapasite reyèl pou l pwodui? E se sa k fè nou pase de apeprè 3 milyon moun ki te nan pwoblèm ensekirite alimantè a 4,5 e 5 milyon moun aktyèlman an ensekirite alimantè. E pa rapò a sa, FAO fenk pran yon desizyon. Li chwazi 5 peyi ke l pral teste yon pwogram men nan men kont lafen. E Ayiti elijib sou pwogram sa, paske lè yo gade tout endikatè de povrete ou de sekirite alimantè yo, lè yo gade yo, yo wè ke Ayiti li trè konsène, ou pou m pa di se peyi menm modèl pa rapò a tout endikatè yo ki o wouj pa rapò a disponibilite manje e ki pral gon enpak sou kesyon de povrete. M pa menm pale nan ansanm de ODD yo, ki se Objectifs de Développement Durable yo, paske pou peyi yo rantre nan ansanm de ODD yo, gon nivo ke yo fè pou yo adrese yo. Men jodi a la, se tankou nou menm se anba dlo nou ye, fòk yo fè yon efò pou yo kenbe popilasyon an an vi, e an menm tan pou yo leve nivo de povrete, diminye nivo de povrete a, ogmante nivo de richès la, pou ke omwen nou pral panse nan adrès e les objectifs de développement durable. Ki kote Mibalè sitiye l nan tout chanjman sa yo ki pral opere nan monn nan? M ap raple pou tout moun, men ki kote Mibalè ye. Ou wè la a, m soti la a sou Pòtoprens, m gen Tomon la, Mibalè otou de la, ant Tomon e Pòtoprens. Se la ke nou ye o nivo de Mibalè. Mibalè fè pati de peyi Dayiti, men limit yo, e nou fè pati de lil Dayiti e men pati ki Repiblik Dominikèn nan. Lè w Mibalè, ou nan zòn sa a, se yon zòn eksepsyonèl ke w ye. Ou nan mitan de chèflye de depateman. Ou a 45 kilomèt de Kwadèboukè, e ou a, ki se pratikman fè pati de zòn metwopolitèn de Pòtoprens, ou a 50 e 55 kilomèt de Hinche, ki an prensip, ki yon lòt chèflye de depatman. Ou a 72,5 kilomèt de Senmak ki nan zòn sa, e ou a 53 kilomèt de Elias Pinas, pwovens Elias Pinas, e Karisal an Repiblik Dominikèn. Mibalè se youn nan peyi ki youn nan zòn anndan peyi a, m ap eskize m, ki gen karakteristik kafou 4 tèt sa. Pa gen okenn kote Hinche te ka genyen l, men twonson wout yo pa amenaje nan menm nivo a. Donk jodi a la, ou te gen Mibalè ki ale vè Senmak, Pon Sonde ki asfalte, menm si wout la an trè movèz eta. Mibalè, Bèladè, Elias Pinas, asfalte nèt. Mibalè, Hinche, asfalte. Mibalè, Pòtoprens, asfalte. Donk, lè w gade zòn sa a, nou vin nan yon zòn ki trè santral pa rapò peyi a. E pou nou konprann pi byen sa a, m ta renmen wè zòn sa a, pou nou konprann pi byen kesyon Mibalè a, gade lil Dayiti a byen, wè kòman l ye, gade peyi Dayiti. Si w koupe l la, zòn sa a se zòn Plaine Cul-de-Sac ki ale sou Malpas, an pasan sou tèt Lakaz Eyi, ki al tonbe sou Lak Enriquillo an Repiblik Dominikèn. Si w retire ti sa a, se sa k fè yo rele zòn sa a se yon prèskil ke l ye, paske w wè dyamèt soti la rive la, li trè piti. Alenvès, si m pran zòn sa a, se yon zòn ki pi gran. M gen twa senkyèm tèritwa ki okipe pa Gran Nò la, e m gen lòt de senkyèm nan ki se Lwès avèk kot sid, avèk prèskil di Sid la. Donk, lè ou la o nivo Mibalè, ou gen aksè 100% a tout depatman ki nan Gran Nò yo, e answit gen aksè a 100% a tout depatman ki nan Lwès avèk nan prèskil di Sid la. Alenvès, si m te nan zòn sa la a ki se nan zòn Miragwàn, m pa ta ka gen menm opòtinite ke m ap eksplike la. E se sa k fè, Mibalè vin yon zòn ekstrèmeman enpòtan, e menm anvan kovid 19 la, Mibalè te vin ankò pi trè enpòtan sou plan echanj komèsyal. Se pa echanj, m ap pral pale de echanj komèsyal Ayiti ak Repiblik Dominikèn, men sou plan echanj komèsyal menm avèk Pòtoprens, pou le peu d'industriel ki etabli Pòtoprens, oubyen le peu de produits manifaktire oubyen alimantè ki pral konsome o nivo Mibalè, avan echanj sa yo te trè fò ak Repiblik Dominikèn, Mibalè te toujou trè byen sitiye, paske lè nou la o Mibalè, ou desèvi e Laskawobas, e zòn Sodo, e zòn Lachapèl, yon pati nan Lachapèl. Pa rapò a sitiyasyon sa a ke w gen o nivo de Mibalè, Dominikani pral konprann li yon lòt jan li menm. Gade liy fwontyè Dominikani a. Nan zòn sa a, se zòn Monte Cristi Garrapon, e nan zòn sa a, se nan zòn Pedènal, nan Sidès. M espere nou byen konprann, nou byen wè. Dominikani sa l di? Lontan, yo te konn enpòte sou Ayiti an pasan pa Pòtoprens nan zòn sa a sou Malpas. Lè yo rive Malpas, andeyò de pwoblèm anviwònmantal ke yo konn gen avèk de remonte dlo o nivo de Lakaz avèk Lak Enriquillo, lè yo rive la a, yo bezwen yon gwo jefò pou yo ale nan Gran Nò la, e yon lòt efò ankò pou yo ale nan Gran Sid la. E zòn sa a toujou ankonbre pou gwo transpòtè yo o nivo de Kwadèboukè e pou travèse laplèn di Kildesak oubyen travèse tout zòn o nivo de Site Solèy e lòt etsetera oubyen w travèse sou de zòn de grand aglomerasyon ibèn. Nèg yo di la si yo te ka deplase pòl depòtasyon yo nan yon zòn ki pi santral, li t ap pi bon. Dezyèm zòn de gran enpòtasyon ke w genyen de Repiblik Dominikèn, se apati de Dayabonn sou Wanament. Ankò plis ke la, lè w la sou Dayabonn, si w bezwen travèse sou tout Pòtoprens, se yon pwoblèm. Yo deside ke yo di zòn santral peyi a, ki se Mibalè, se aks prensipal pou yo ranfòse echanj komèsyal ant Ayiti ak Repiblik Dominikèn. Se sa k fè, nèg yo pral pran de desizyon an Repiblik Dominikèn. Fò m raple tout moun, ke pou tout moun, ke Repiblik Dominikèn, li gen de pôle de développement. Li gen yon pôle de développement dabò touristik ki se nan zòn Puerto Plata. Toupre Puerto Plata gen yon zòn la ki pa parèt sou kat la ke yo rele Soso a. Se zòn de d'investissement touristique, se pôle de développement touristique. Epi gen Punta Cana avèk Bávaro ki nan zòn nan la, ki se dezyèm pôle de développement touristique an Repiblik Dominikèn. Yo gen de zòn de développement agro e pa agro, endistriyèl pou lè pwodui manifaktire. Se nan zòn sa la, se otou de kapital la oubyen pi devan, San Pedro Macorís, etsetera. Dezyèm grann zòn ke yo genyen, se nan zòn sa a ki se Santiago, ki pa la, ki se Santiago los Caballeros, ki se dezyèm gran zòn de devlòpman endistriyèl. Ce sont les pôles de développement, se twa pôle prensipal ki gen an Repiblik Dominikèn. E twazyèm pôle de développement an Repiblik Dominikèn, se zòn sa la ki pati de Montecristi, Dayabonn, Montecristi, ki ale jis e rive aprè Santiago, ke yo rele an reyalite nan zòn sa a, ki rele, se yon rejyon transvèsal ki kòmanse Okap, ki fini nan zòn Santiago, ke yo rele rejyon Cibao. 60 pousan pwodiksyon agrikòl Repiblik Dominikèn fèt nan rejyon Cibao a, e rès la pral fèt nan zòn sa a, ki se zòn San Juan, Maguana, ki fè fwontyè avèk Elias Pinas, e zòn pou ale pou Punta Cana, lè w rive La Romana ki nan zòn sa a avan w pran Higüey, zòn sa ki te yon grann zòn de pwodiksyon kann, e nou sonje toutan lè Ayisyen te konn al koupe kann Dominikani, y al nan Bate, yo di al La Romàn, e se zòn sa kounye a ki kote endistri kann nan ap bese e gen yon fòm de devlòpman agrikòl ki kòmanse fèt nan zòn sa. Donk, avèk twa pôle de devlopman sa yo, Dominikani ap pwodui de byen e de sèvis pou devèse sou Ayiti, e yo deside rapidman ke yo pral pase pa Mibalè pito. Premye desizyon yo pran, de moun ki konnen Dominikani byen, depi w kite wout nasyonal nimewo 1 an ki pase pa Malpas la, ou pral rive sou Azua. Depi w rive nan zòn sa, nèg yo pral elaji wout ke yo genyen pou yo pèmèt de gwo transpòtè travèse soti Repiblik Dominikèn pou tonbe sou Mibalè. Dezyèm bagay yo pral fè, yo pral bay de ensitasyon fiskal pou pèmèt de endistri vin enstale nan zòn nan, patikilyèman sèten endistri manifaktire, pwodui manifaktire, e moun ki nan pwodiksyon poul ki pral vin entabli nan zòn sa. Avan, si n byen sonje, poul te konn soti sou Pòtoprens pou monte Mibalè. Jodi a la se lenvès ki fèt, poul dominiken an, li soti Mibalè pou desann sou Pòtoprens. Twazyèm gwo desizyon yo pral fè, yo di pou yo kab jere pôle de développement sa ki pral fèt nan rejyon santral lil la ki se San Juan Maguana, yo pral fè San Juan ki nan zòn sa la, San Juan yo pral fè l tounen yon gwo vil ki se pral kapital sant lan. Sa yo pral fè, yo pral deside, yo deja fè l yon anèks inivèsite la UASD, Inivèsite Otonòm Santo Domingo, ke yo enstale la a. Yo te deside fè yon ayewopò entènasyonal San Juan, men lè yo gade sou Barahona ki nan zòn sa a, yo di prefere yo desann a 50 kilomèt de San Juan pou y al Barahona, pou yo fè yon sèl ayewopò entènasyonal pou tout rejyon an. E yo pral envesti anpil nan edikasyon. Yo deja fè de ekspwopriyasyon de blòk o nivo de Sammòn pou yo bay de gran mezon komèsyal. Yo fè de konsesyon pou ke yo ka fè yon plasman de pwodui dominiken o nivo de San Juan Maguana. Pou moun ki pa konn zòn nan, lè w kite Karisal sou Elias Pip, pou rive San Juan, ou bezwen 55 minit sèlman. Donk, ou a mwens d'inèdtan de Belladère, lè w bezwen al San Juan. E yo pral ofri tout sèvis sa yo. Jodi a la, lè Dominiken an pran desizyon sa a, li di depi l rive Mibalè avèk pwodiksyon l lan, li fasil pou l ale vè le Gran Nò, fasil pou ale vè Pòtoprens e la Prèskil di Sid, e fasil pou ale vè Latibonit. Donk, yo di, Mibalè pral yon aks ekstrèmeman enpòtan pou yo. E nou menm jodi a la Mibalè, n ap sibi konsekans desizyon ke Dominikani pran, e nou menm, nou pa pran ankenn desizyon o nivo peyi, m p ap pale de Mibalè non, o nivo Leta ayisyen, pa pran ankenn desizyon pou jere Mibalè pa rapò a enfrastrikti ki dwe rete fèt nan Mibalè, e lè m ap pale enfrastrikti, m ap pale de tout ekipman iben ki nesesè ki pou ta fèt o nivo Mibalè. Donk, sa k pral pase, ou pral gen yon anbouteyaj mons, yon trafik o nivo Mibalè. Gen de jou, mwen menm pèsonèlman, m fè 45 minit devan Miraj Otèl bò plas la, m pa t ka vire pou m al lòt bò latè. E jodi a la, sa ki nesesè ki pou ta fèt, fòk yo fè yon kontounman o nivo de Mibalè. Gwo transpòtè yo pa ka pase Mibalè ankò. Donk ou gen plizyè chwa, gen plizyè opsyon. Petèt nan yon lòt deba m ka esplike l plis, men m ap di rapidman, tout machin k ap soti nan Latibonit pa ta dwe pase nan mitan vil la. Fòk yo ta pase nan nouvèl wout ki fèt la. Lè yo apre dèyè pò a nan zòn Denigron, oubyen jiska rive a Mèy, oubyen jiska rive a Diva, fòk gon lòt wout ki kontoune vil la, k al Lago sou wout Mibalè Ponsonde a, pou evite anbouteyaj sa o nivo vil la. Dezyèm bagay, tout gwo transpòtè k ap soti sou Pòtoprens yo, yo pa ka pase Kafou Pelik tounen yon zòn tèt chaje pou kounye a la. Ou pa ka fè yo pase o nivo de Kafou Pelik. Donk, fòk ou ta fè yon devyasyon kanmenm kèlkepa pou ke w ta va lage tout trafik sa apre Fè a Cheval, antre Fè a Cheval e Roseau Plaza Hotel oubyen tou jis avan Fè a Cheval. Evantyèlman, nou konnen m p ap bliye pale de Roseau Plaza Hotel. Donk, se nanm nou, se nanm mwen, e se pou nou l ye. Donk, brèf, tout desizyon ke nou gen pou pran pou lavni, nou bezwen gade yonn, kijan nou pral prezève Centre-ville initial Mibalè, paske fò m pwofite di rapidman, gen yon desizyon ki te pran pou te fè yon plan de développement communal pou Mibalè, ki te deja fèt 2003, e ki enkli Mibalè e Sodo, paske l rantre nan kad pwojè ke yo rele Bouk Atibonit Sant lan. Se yon wout ki, se yon bouk de devlòpman yo vle fè, ki pral pati de Mibalè, ki travèse sou Plato Santral, rantre sou Mayisad, retounen sou Sen Michèl, rantre sou Ti Rivyè Latibonit, epi retounen sou Pon Sonde, sou Pon Sonde e rantre Mibalè an pasan pa Sodo. Donk, gen yon gwoup moun k ap fè yon travay avèk SIAT, ki pral fè yon plan dibanis pou Mibalè. Nou deja rankontre yo, nou fè yon premye reyinyon, nou bay, e lè m di nou, anpil moun Mibalè deja rankontre yo. Yo te dwe fè yon reyinyon nan fen mas la, men avèk kovid 19 la, yo pa fè l. E mwen menm pèsonèlman, m te fè yon reyinyon avèk komite mat Mibalè a pou eksplike yo sa ki pral fèt la e mande yo pou yo patisipe nan pwochen atelye ki pral fèt pou plan devlòpman iben pou Mibalè. Donk, sa vle di gen de bagay k ap bouje e mwen menm m te rekòmande yo, nan yon premye tan, pou yo, an avan nou fè gwo kontounman yo, fòk yo ta fè wout ki soti Kapwofòs la kay tonbe sou rivyè Latèn nan, fè pon sou rivyè Latèn nan pou al tonbe Niva. Konsa, tout machin k ap soti nan Latibonit, menm si apre, anvan lopital la, se lè sa pou ta fè kontounman, men omwen m ap gen yon premye soulajman, e l ap pral pi fasil pou yo tou, pou yo ta fè Latèn pou rive Sodo, e ki pral, wout sa pral desèvi e Mibalè e Sodo, e pèmèt yon premye nivo de dekonjesyonman o nivo de vil Mibalè. Donk vwala, men ki kote nou ye o nivo Mibalè. M ap pwofite di, yonn nan pi gwo bagay ke nou genyen, nou gen resous moun ak resous dlo. Plato Santral nan tout kote nan peyi a, se kote ki gen pi gwo rezo dlo an sifas. E se li ki gen yon nap freyatik ki pi vyèj. Pa bliye m nan yon plato, m gen 2 gwo basen, gwo branch mòn k ap bay dlo nan mitan ba plato a. Se premye mòn, se mòn Kanj ki fè pati de la chaîne des montagnes noires. E dezyèm, se mòn ki, lè w soti monte mòn Kabrit sou Tè Wouj, se mòn la ki fè pati de massif des Matheux, qui est la chaîne des Matheux. De chenn mòn sa yo, yonn nan vèsan sid li, lòt la nan vèsan nò l, l ap ponpe dlo sou Mibalè, ki vin fè ke ou gon nap freyatik ki trè abondan o nivo de Mibalè. Donk, m gen resous dlo. Lè m pale de resous moun, m p ap pale de nenpòt ki moun, m ap pale de jèn. Nou gon yon ansanm jèn. Pa bliye popilasyon Ayiti a, 61 a 62 pousan moun se jèn yo ye, ki otou de, ki antre 18 e 30 an, e li prèske menm bagay pou Mibalè. Sa vle di nou gon ekip jèn moun ki se fòs viv zòn nan, ki se fòs viv nasyon an. Donk, n a pral pale pi devan kijan pou nou fè, pou nou chèche enplike yo pi plis. Menm si m wè m ap pwofite salye inisyativ Mat Agrikòl, kote gen yon ekip jèn agwonòm ki ap fè eksperyans pa yo, e ke m la m ap swiv, menm si m pa patisipe a 100 pousan nan deba yo. Donk, nou gen moun, nou gen dlo. Panse ke nan sitiyasyon ke nou ye la, e jan nou prezante sitiyasyon Mibalè, an nou gade ansanm, ann gade, ann gade ki opòtinite reyèl ki genyen pou nou menm mak vin fè envestisman o nivo Mibalè. Premye nivo dopòtinite, se ke nou obsèvasyon sot bay 180 machin gwo konntenè pase pa semèn an 2 fwa soti Pon Sonde Mibalè oubyen soti Wo Plato nan nò Mibalè. Si w kanpe Kafou Penib, w ap konte ant 180 e 200 gwo konntenè ki pase la an 2 fwa pa semèn. Dezyèmman, m gen tout otobis yo. 60 pousan trafik ki te konn fè sou Latibonit pou plizyè rezon, youn pou eta wout, 2 pou ensekirite nan zòn Latibonit sou Kafou Pèy, vin fè ke 60 pousan trafik piblik kontoune vè Mibalè e 80 pousan trafik prive kontoune vè Mibalè ki pral soti Okap, ki pral Pòtoprens. Donk, m bezwen yon aire de repos pou tout trafik sa yo k ap fèt o nivo Mibalè a. Se sa moun, kòm nou menm n ap gen moun k ap viv nan dyaspora a la a ki konnen sa, e sa yo rele yon rest area. Rest area sa a, kòm aire de repos, li pral gen ladan l fast food, li pral gen ladan l stasyon gazolin, li pral gen ladan l kote pou moun repoze yo, li pral gen ladan l twalèt ki pratikman, ki se pa twalèt piblik, men kanmenm gon fòm de jesyon ke yo konn fè nan kad twalèt sa yo. E ou ka, oubyen ou konstwi l, ou fè yon kontra de jesyon avèk de gwoup moun e lwe yo de espas pou chak moun fè tip de biznis pa yo, oubyen Leta te ka fè l e l bay yon konsesyon. Men se yon gwo opòtinite pou rest area prive o nivo de tout twonson sa antre Mibalè. E m ap tou di l rapidman pou moun k ap koute m, pi bon kote pou fè l se ant Mibalè e Otomòn. Pou yon kesyon de distans. Si w fè l Mibalè dirèkteman, ou pral gen yon pwoblèm paske Pòtoprens Mibalè se inèdtan, moun yo poko fatige, yo poko anyen. Si w fè l sou Hinche, Hinche e jiska Sen Okap, se e pa anpil, se 72 kilomèt. Li pa pral bay twòp gwo avantaj pou moun yo rete. Donk, n ap pale detay sa, men yon aire de repos, se yon bagay ki fondamantal. Dezyèmman, o nivo vil la, jodi a la, ou pa gen yon patisri ak nivo ki egziste. Ou gen kèk, men yo ta ka upgrade yo e gen gwo opòtinite. Twazyèmman, se imobilye. Ou gen yon nou, ou gen pa bliye m sot di nou 60 pousan se jèn yo ye. 60 pousan jèn yo, nou gen anpil jèn pwofesyonèl. Envestisman pou fè pou konstwi yon kay kòm jèn pwofesyonèl, li twò lou nan demaraj travay ou, lavi pwofesyonèl ou pa akimile sifizamman de richès pou kab envesti nan yon kay. Pa kont, si te gen de gwoup imobilye, de apatman ki konstwi, yo t ap nan yon premye tan k ap fè de lokasyon. Donk, se yon gwo envestisman, yon gwo opòtinite pou fè envestisman. Dezyèm nivo denvestisman se simtyè prive. Kote simtyè a ye la o nivo santrevil la, gen anpil nan nou ki nan retrèt nou ki dakò k ap vin viv nan peyi nou kòm retrete, evantyèlman vini, rete, mouri. Donk, sa vle di ke gen anpil nan nou k t ap swete, menm si nou pa gen ankenn konsyans apre lanmò, men nou t ap swete antere nan yon pi bon kondisyon ke simtyè santrevil la. Twazyèm, lòt domèn denvestisman se agrikilti ak elvaj. Pa bliye, m t ap di nou ke jodi a nou konsome apeprè 1 milyon 200 mil ze pa jou ann Ayiti. 70 a 80 pousan ze sa soti an Repiblik Dominikèn. Nou konsome 1 milyon 500 mil poulè ann Ayiti, 90 pousan ladan l soti an Repiblik Dominikèn. E jodi a la, nou gen yon avantaj pa rapò a elvaj. 80 pousan nan mendèv ki te egziste an Repiblik Dominikèn, se te Ayisyen ke yo te ye, ki t ap travay nan mendèv, kòm mendèv agrikòl. Jodi a, avèk kovid 19 la, pifò vini ann Ayiti. Yo vini ak fòs travay yo, yo vini avèk yon eksperyans, yon ekspètiz nan domèn agrikilti. Kijan nou ka pwofite de prezans moun sa yo pou ranfòse pwodiksyon agrikòl e avèk elvaj pou nou bese konsiderableman nivo denpòtasyon k ap soti an Repiblik Dominikèn. E lòt nivo denvestisman, se, avan m rive nan nivo denvestisman sa, fò m byen eksplike sa m ap di la. Nou fenk gen yon eleksyon ki soti an Repiblik Dominikèn, ki fin fèt an Repiblik Dominikèn. Eleksyon sa a, se yon nouvo pati ki t ap pwone chanjman ki pral genyen eleksyon sa a, avèk Abinader, Luis Abinader. Tradisyonèlman an Repiblik Dominikèn gen 2 gwo pati, PLD, Pati Liberasyon Dominiken, e PRD, Pati Revolisyonè Dominiken, se yo menm ki toujou ap goumen pou eleksyon kiyès k ap genyen, e se prèske menm bagay ak Etazini, ant demokrat yo ak repibliken yo. Jodi a, nouvo prezidan ki la, li t ap pwone yon pakèt bagay depi an 2005, e jodi a l rive prezidan, pwobableman l pral goumen pou mete yo an aplikasyon. Se sa k fè, nèg sa a se PRM, se Pati Revolisyonè Modèn Dominiken, se yo menm ki t ap pwone chanjman, se yo ki vin prezidan jodi a. E sa misye t ap pwone, misye gen 3 domèn ke l bezwen gade. Li bezwen gade pi byen kesyon sekirite fwontyè, imigrasyon, echanj komèsyal, edikasyon, sante. Kou, m pa sonje chif la, m pa vle bay yon move chif, Dominiken di l depanse twòp kòb nan resevwa moun ki pral akouche an Repiblik Dominikèn. Oubyen se sou Dayabonn pou moun ki nan Nòdwès, oubyen se sou Elias Pinas avèk San Juan Maguana pou moun ki nan Plato Santral, oubyen se sou Pedènal pou moun ki nan zòn Sidès yo. Donk, yo di yo depanse twòp kòb pou fanmi ayisyèn ki pral akouche Dominiken. Y a pral gade kijan yo pral redui sa. Dezyèm bagay, se edikasyon. Èske nou konnen sou fwontyè a gen timoun ki rete Ayiti, ki lekòl an Repiblik Dominikèn, chak maten yo leve al Dominikani, y al nan lekòl ki pi pre yo? Donk, yo di y ap depanse tou nan edikasyon pou nou. Twazyèm bagay, m te di, se sekirite onivo fwontyè a. Yo di fwontyè a twò lib e misye fè pati de moun ki t ap pale de leve mi sou tout fwontyè a pou k ap ranfòse sekirite yo. Donk la, ou pral gen deba. E pa bliye, misye te fè yon deklarasyon, byen ke gen yon konfizyon sou deklarasyon an, ki di ke, misye di ke pwoblèm Ayiti a se yon pwoblèm ki terib, Ayiti se pratikman yon menas, li se kominote entènasyonal la pa ka lage chay Ayiti sèlman sou do Repiblik Dominikèn, yo gen wòl yo pou yo jwe ladann tou. Gen moun ki di l te di l avan, gen moun ki di e lè l fin pase a l di l, men kit li avan kit apre, yon fè sèten se ke misye di l. E kòm li kandida chanjman, tout bon vre, si l pral aplike sa l gen nan tèt yo la a, nou pral gen anpil enterè la a pou nou ranfòse envestisman nou e a nivo lokal, e fòk Leta ayisyen, gouvènman ayisyen byen konprann dinamik chanjman sa k ap fèt an Repiblik Dominikèn nan, pou yo konnen ki aksyon yo dwe fè ann Ayiti, pou yo ka pran opòtinite de boulon ke y ap pral sere sou fwontyè la, e pran opòtinite de sa pou fè de envestisman sible pou kab diminye enpòtasyon pwodui dominiken. Dènye envestisman. Opòtinite denvestisman ke m ap pale de li, se kesyon vilaj retrete yo. Anpil nan nou jodi a la nou Ozetazini, nou pa ta renmen al fè ti granmoun nou nan nursing home. Nou ta prefere gen yon kote pou nou, olye n al nan yon mezon retrete, nou ta renmen vin nan peyi nou. Men richès ke nou akimile pandan nou t ap travay lòt bò a, nou pa ka pran tout kòb sa pou nou envesti 200 000 dola nan yon kay epi n a pral viv ladan l konbyen tan? M pa vle di konbyen chak tan chak moun ap viv, men nou p ap, nou, lè n ap tounen kòm retrete, nou p ap gen 30 an ankò. Donk, olye m envesti tout kòb sa, m ap kite l pou byennèt mwen. Epi si ta gen yon posibilite pou n fè yon vilaj retrete kote w ta jwenn yon apatman avèk yon enfimri, avèk yon anbilans disponib, medsen disponib, enfimyè disponib, tout sèvis de baz yo disponib, e ke ou t ap peye yon ka sèlman nan lajan sa w t ap envesti, sa t ap pèmèt ou gen ase de lajan ki rete pou w kontinye byen viv e an menm tan pou w viv desamman nan yon andwa ki pi desan, paske tan byen ke mal, w ap viv lòt bò a, gon minimòm ke w pa ka desann pi ba ladan l pa rapò a kote w ap rete. Donk, mwen menm, m panse ke m site sa yo sèlman, paske prezidan te di m 30 minit la, m deja sou 40 minit. Donk, mwen menm, m panse ke m ap fini entèvansyon an la. pou m di ke lavni Mibalè, lavni Mat, se pa mwen menm, se pa Clément, se pa tout lòt moun ke m konn wè sou gwoup yo ki deja pratikman depase senkantèn yo, se jenn yo. E pou m rive entegre jenn yo, fò m envesti, fò m panche bokou plis nan edikasyon. M pa konn kijan l ap fèt, petèt yon deba sou edikasyon, kijan Mat ka enplike ladan l, n a fè l pi devan. Men fò Mat panse a kesyon edikasyon pou l ka fè transfòmasyon sosyal e ekonomik ke l ap bezwen fè a. Dezyèm bagay, se ankouraje plis jenn entegre Mat. Pa chèche de moun tankou m, petèt mwen m ka toujou vini pou lide, m ka vini pou te eksperyans, men kòm manm aktif anndan Mat ki pou reflechi, ki pou deside, fòk se jenn yo ki entegre Mat, e m ap di nou menm jenn pwofesyonèl a tou lè nivo, gon premye demach jan m sot di toutalè a ki se jenn agwonòm, ke m wè ki trè entegre nan Mat agrikòl, e m ap tou pwofite de sa pou m di yo, menm si nou wè m pa entèvni dirèkteman nan deba sou chwa yo, e fò yo fè zam yo tou kòm jèn pwofesyonèl, m ap kite yo e m ap swiv yo tou pou m konnen kisa n ap fè pi devan. E fò nou gade nan tout lòt nivo pwofesyonèl, nan tout lòt domèn e de konpetans, kijan nou pral entegre de jèn pou ke nou kreye yon mouvman sosyal, entèlektyèl, konpetan pou ke tout bon vre nou fè transfòmasyon sosyal ke nou bezwen fè a. E jodi a la, fòk gen de jèn ki entegre tout estrikti sosyal e menm politik peyi a, pou ke yo gon lòt konpreyansyon de sa k ap pase, pou ke finalman nou rive gen transfòmasyon sa a ke m ap swete ki pou fèt o nivo Mibalè. Donk m ap fini pou m di, mèsi anpil, nou tout nou oblije travay men nan lamen, tout moun k ap gade ti videyo sa, nou gon grenn responsablite à notre âge, à notre passé et à notre niveau, nou gen yon grenn responsablite. Fò nou kontribye a kreye yon modèl pou nou kite yon eritaj. Paske si nou pa fè l, m toujou di sa, si nou pa fè l, nou ka mande demen kisa lè m te pase sou tè sa, m te fè kite pou lòt yo. Mèsi ankò.